Bon, pami anpil lòt, li toujou ap repete depi m timoun. Premye fraz la se, Manyen fè lespri w travay. M panse fraz sa kondisyone tout lavi m. Manman m gen yon mòd li voye w, aprè sa menm li menm li gen dwa bliye sa l te voye w vin fè a. Lè w tounen w al poze l kesyon, li di w, manyen fè lespri w travay non. Donk m fè tout vi m ap fè lespri m travay anvan chak desizyon m gen pou m pran nan lavi m. Sa ede m anpil. Dezyèm fraz manman m toujou ap repete, se, M dwe tout branch cheve nan tèt mwen. Depi m timoun, m konn manman m dwe tout branch cheve nan tèt li. M potko gran ase pou m konprann sa k fè manman m te toujou dwe tout branch cheve nan tèt li a. Manman m fè tout vi l ap fè tranzaksyon. Tout vi manman m se yon vi de tranzaksyon pou pitit. M pran egzanp manman m pou m salye memwa, pou m salye kouraj ak detèminasyon, fòs yon kategori moun anndan sosyete a ki deside fè tout lavi yo tounen yon sakrifis pou byennèt pitit. Kisa nou t ap ye san moun sa yo? Nou janm poze tèt nou kesyon sa yo? Kisa nou t ap ye san kategori moun sa yo? Nou menm sitou nan peyi nou an Ayiti. Mwen m pa doute, m pa doute ke m te gen dwa pa t anyen san sakrifis fanm sa ke m konnen an. Manman m se tout sa m ye jodi a. Se petèt tou tout sa m p ap janm ye. Lè nou konsidere angajman, sakrifis moun sa yo fè. M konnen vwa m pa ase, ti vwa m nan li pa sifi pou ta di moun sa yo mèsi. Se poutèt sa m ap pran vwa tout pitit ki rekonesan e ki rekonèt kouraj ak valè moun sa yo, sa yo reprezante, pou m di nou menm manman, pou m di tout fanm vanyan sa yo, mèsi. Mèsi pou tout sa nou fè pou nou, pou pitit. Mèsi tou pou tout sa n ap kontinye fè pou nou. Yo toujou di, lè yon pitit kriye, manman kriye tou. Lè kè l kontan, kè manman kontan tou. Nou konnen gen anpil nan nou tou ki, jodi a, ki pa, ki ta renmen di manman yo bòn fèt, manman yo pa la. Men nou mèt kwè m, gon zanj ki yon kote k ap voye je sou nou. Lè nou kriye, li kriye tou, lè kè n kontan, kè l kontan tou.